Kisa Ayiti ka vrèman bezwen nan moman sa a pou li sòti nan sa l ye a? Se yon kesyon ke nou ka poze. Tout moun panse yo gen solisyon an. Mwen menm tou m ka panse m gen solisyon an. M se yon Ayisyen. E daprè mwen, Ayiti bezwen 2 bagay fondamantal pou li pran yon souf e sòti nan sa l ye a. 2 bagay fondamantal ki ap kondisyone aranjman lòt yo. Nou bezwen yon politik sekiritè ki kapab mete fen a vyolans, ki kapab mete sekirite nan peyi a, omwens pou nou kapab gen tèt frèt. Epi dezyèmman, nou bezwen yon politik ekonomik ki, m kapab di ki patriyòt, yon politik ekonomik ki omwens ayisyèn. Paske pifò politik ekonomik nou genyen yo se politik ki pa gen sans nasyonal. Nou gen yon ekip bann politik ekonomik ki pa gen okenn sans lè w gade antanke Ayisyen. Donk nou bezwen yon politik ekonomik ki aksantye sou nasyon an.